Ke le Senyè toujou gratifye w de prezans li. Mwen salye tout èg yo dans le précieux nom de Jésus-Christ de Nazareth. Jodi a la nou wè m parèt avèk yon sourire élégant, kosta wouj, tyas nan tèt, ti mont nan men, bag maryaj muni de pyè. Nou wè frè Gab parèt elegan. Se paske m gen yon trè bòn nouvèl pou nou menm. M pa vle pou tèt ou atè, sof si w ap gade enmi an k venki. M pa konn kisa k ap toumante w nan moman an, men m vin di w ke l gon dat d'expiration sou li. M pa konnen kisa ki fè w atriste paske bagay yo pa ka mache. M vin di w ke tout sa gran pran tan. M gon temwanyaj ki pwisan, ou mèt share videyo a, petèt plizyè moun ki yon ti jan down a repran kouraj. An oktòb 2021, m te pran desizyon pou m te depoze linèt nwa. E pa paske m te vle moun vin pran pitye de mwen non monchè. M te fè l, se paske Jésus-Christ, il mérite toute la gloire. Si w ap gade frè Gab pou pa di yo, misye fò l gen talan. Wi m kapab gen talan men m gen yon gran Jezi ki sipase tout mwen menm. Si gon grenn atis li rele Jezi, paske se sèl li menm ki kapab pran yon moun ki kraze, k fini, ki pou repare l, transfòme l epi remete l nan figi moun ankò. Apre priyè, apre meditasyon e m pale avèk madanm mwen, antouraj lan, m te deside depoze linèt nwa. Men gen plizyè moun ki vin konstate ke de tanzantan m ap pete retounen reprann. E jodi a la m konnen w kapab poze, ou gen dwa ap di kèt, sa k pase frè Gab, gade zye m pa ko konprann kisa. Enben m pral di w yon bagay. Apre yon tan de priyè e de meditasyon, m pale avèk madanm mwen, yon fanm trè fòt, Bondye beni w cheri. Lè m depoze linèt la, m kòmanse ap avanse, ap evolye, moun ki konnen m konnen. An 2022, mwen vin genyen zye dwat la ki te gen pwotèz la ladan l ki vin enfekte totalman. Li vin ap bay san epi l ap bay sant an menm tan. Li vin bay yon enfeksyon 1 ki kite koulè enfeksyon an, kounye a l vin pase nan yon nivo kote l ap bay san. E sa fè wè madanm mwen, cheri, respè w pou w fè. Depi w fè respè w, ou respekte la justice de Dieu, m ap toujou pase w dèyè jiskaske souf mwen etenn, m ap toujou defann ou tout kote m kapab. Respè w pou w fè, jis pou jis, dwat pou dwat. Jodi a la m vin di l avèk yon souri, m pa vle pyès moun atriste vin ap kriye non, m vin motive w. De tanzantan madanm mwen toujou ap chanje sak zòrye yo paske lè m leve nan kabann toujou gen san ladan yo eksetera. M di kèt. Lè m ale nan premye doktè, li tcheke pou mwen, li di m gen yon pati ki bouche nan pati sinis mwen eksetera. Epi li voye, li ban m yon lèt, m pote ba yon lòt pou m te ka fè yon lòt jesyon. Epi m ale kay yon oftalmològ. Lè m rive, doktè a gade zye a, li di kèt. Epi lè m rive kay doktè a, li te tou mete m kouche paske li te wè ka a te yon ti jan ap anpire. Epi li pran men li, li retire pwotèz la, an palan de zye e ki te pwotèz ki te kristal eksetera. Li retire l, lè l retire l, tout bagay yo moute. Tout enfeksyon ap moute avèk san, avèk odè. Mwen menm, antanke moun, mwen wont. Pou m di kèt kòman fè odè sa ap sòti anndan tèt mwen. And then gon kote m on ti jan vrèman mare paske m ap gade vizaj doktè a. L oblije kouri pran kòmsi m wè l ap fè bagay li yon jan paske li pa t panse ke l te grav. Epi kounye a la, pandan m chita, wè m ap di w sa, m pa ta menm sipoze. Dayè m ap redi w sa ankò. Mwen, lè m t ap di ti mouton, se pa yon kesyon de foli slogan. Ti mouton se pou imilite. E sa fè lè m fin fè yon bagay, kèlkeswa sa m fin fè, m al nan yon glas, m gade tèt mwen, m wè m pa ka ògeye. Se pa frè Gab, se pa mwen. Lè m ap gade tout sa m ka reyalize, fè mikse, fè videyo, travay, yon ekip bagay m ap fè, m wè m pa ka ògeye, paske m reyalize se pa mwen menm, men m fè l paske je puis tout par celui qui me fortifie. Epi doktè a di m, bagay la anpire, li di kòman w fè, ou manke pèdi bò tèt ou nèt paske enfeksyon kòmanse ap wonje. Epi m gade doktè a ankò, avèk tout yon sirte, kè m pa sote. M di doktè, Jezikri vivan. M di e kretyen m ye, sa pa ka, sa pa chay. Paske m pa bezwen konn gwosè pwoblèm nan, men m konnen l pi piti ke Bondye m nan. Epi pandan, alelouya, pandan m ap di sa, l di wi m konnen sa. Mwen menm m gen yon bagay nan kè m, mwen konnen ke doktè swanye, men Bondye geri. Epi li retire pwotèz la. Anndan pwotèz la tou nwa. Epi li ban mwen kèk bagay, li di m mete ladan l. M ale. Imedyatman mwen rive, m te yon ti jan ap atriste, m tou al legliz. Ou konprann? Sa se yon ti kou. E se nan moman tanpèt yo pou konn nan ki nivo pyebwa w anrasine nan Kris. Epi lè m rive legliz la, m te ka kouche, ou konprann, m ale, m fè tout sa m dwe fè, m retounen lakay mwen. Epi li te preskri mwen plizyè gout. Li te ban mwen gout pomad, bagay pou m mete nan zye m. Men konprime yo. Yo rete la jiskaske yo gate la, men m panse ke w kapab wè. Koulè yo te blan. Ban m fokis pou w ka wè l byen. Ok, la. Ya, gade. Yo vin yon koulè mawon paske yo pa t ka fè anyen. M kòmanse mete yo, nad marinad. M mete yo la. E se, m pa konnen kisa ki bloke w, kisa ki ap toumante w, yon ti kras lafwa w bezwen sèlman. Dèfwa nou gen anpil priyè men n manke fwa. Epi m kontinye ale legliz, m dwe ale nan vèy de nwi, kontinye. Enben, jodi a la, si m di w ke m dòmi, m leve, Bondye fè l. Enfeksyon an ale, m pa bay ni pij, ni san, ni sann. Jodi a la, m te vini pou m te kapab anonse w. E sa fè ou pral wè m anpil san linèt. E pa paske m te gen foli, non, m aksepte moun mwen ye nan Kris la kounye a. Paske m gen lontan m ap kouri pou don ministeryèl mwen. M gen lontan m ap kouri pou sa Bondye di m mwen ye. Jodi a la, m whatever son moun pale. Sou bil yo, tout moun ka pale. Men lesansyèl se kisa Bondye di. Jodi a la, m aksepte moun mwen ye nan Jezikri a. E sa fè di m nivo feblès ou. M a di w nan ki dimansyon Bondye a pral pase nan vi w. Mwen aksepte moun mwen ye a. Mwen pa gen pwotèz ankò. M wè byen, m li byen, m pa bezwen linèt pou m li, men m just mete vè la, se bouch pou pousyè a. Jodi a la men mwen. M kontan, m fyè, e m satisfè de travay Bondye ap fè nan mwen. E sa fè m pa ka ògeye, m mèt goumen, m mèt fè sa m vle. Depi m fin gade, m konn wè foul ap krake, m konn wè Bondye ap pase nan yon dimansyon. M wè moun ki geri deja. Men a chak fwa m ta vle bat lestomak mwen. Lè yo di frè Kap ou gen anpil talan, m al nan glas la, m gad tèt mwen, m di sa pa ka mwen menm. E se la slogan Ti Mouton te sòti, paske Dieu m'a formé dans l'humilité. M oblije mache avèk Seyè a. Men kounye a se tan èg la, èg la anlè. M pale avèk chak grenn moun ki ta manke yon ògàn, pou m di pa kite pyès moun ap ridikilize w. Ou konnen dèfwa, se paske nou konn tèlman twòp pou mond lan. Bondye oblije gen yon bagay ki kite, li kite la. E pa li k fè l non, dèfwa l konn pèmèt sa, li pèmèt sa, men w gen anpil kapasite. Sa ka rive w manke yon men, men w ka fè plis ke nenpòt moun ki gen nenpòt 50 men. Ou sèlman bezwen yon konviksyon. Sa ka rive w manke yon pye, sa ka rive w sou chèz woulant, men w ka al pi lwen ke menm moun ki ka kouri nan Jeux Olympiques. Zanmi m, pran kouraj avanse. M pa konnen si dosye w bloke, m pa konnen si s on desepsyon, si paske ou gen yon bagay ki pou fè w desann, gade leve kanpe avanse. Pa kite pyès moun ap ridikilize w, paske w gen posiblite pou fè sa menm moun ki sòti nan fanmi w te pi edike va fè. Al lekòl, al travay, men toujou kite kote pou Bondye layite kò l. Si Bondye te ka fè l avèk Jozèf, li fè l vin premye minis, san l pa t etidye syans politik, Bondye kapab fè l ansanm avèk ou menm k al lekòl, ki nan inivèsite. M gen yon ti konsèy pou nou menm, sispann gate temwanyaj nou, sispann envite moun ki pa ta sipoze antre nan temwanyaj la pou n fè l antre. Ou wè lè yon temwanyaj ap prepare, lè w envite yon moun vin ladan l, ou vin premyèman agrandi nonb de fèy ki ta sipoze nan liv temwanyaj ou, dezyèmman ou vin fè moun vin pran pitye pou ou menm, soufri an silans. Sa w ka pran yo, sibi yo, si Bondye kite yo vini, e paske l ba w ase de kouraj pou kapab ankese pou fè l pou rive kote w prale a. Se youn nan rezon ki fè malgre soufri m ap soufri m toujou soufri an silans. Apre sa m vin sou rezo m eksplike l. Gen moun ki toujou ap di misye toujou ap pran pòz li gen yon temwanyaj, yes. Lè w nan Jezikri, lè w update temwanyaj la. Ou pa ka kretyen pou gen 5 an nan levanjil pou toujou gen yon senp ti menm bagay la wi Bondye te pranm tèl kote tèl kote de tanzantan Bondye ap ba ou e sa fè le malheur atteint souvent le juste mais l'Eternel l'en délivre toujours kidonk Bondye beniw Bondye avèk ou cheri Bondye beniw mèsi pou konsèy mèsi pou kouraj m salye manmanm sè Yolande ki nan levanjil kounye an m kontan ou la avèk mwen jodi a m kontan nou ap kontinye fè levanjil pou la glwa de Jezi Kri. Domaj ke m pèdi papa m ki te envesti pou edikasyon an fèt, ki te batay, ki peye lekòl, peye kanado, peye inivèsite etc. Jodi a la, li pa la ankò fizikman palan, men m konnen ke Bondye ap kontinye fè gras, n ap kontinye avanse. Epi tout èg yo, nou rete anlè. E 2024 sa, revèy la dwe eklate. Nan non Jezikri de Nazarèt. Bondye beni w, Bondye ansanm avèk ou.